Panche w la dèfwa fò w ka padone. Sa k ap fèt Samy B Team? Samy nan kay la. E nou konnen deja, mwen se Berlande. Well, jodi a nou pote yon lòt videyo ki se Back to school haul. Tankou, kijan m te ka di li an kreyòl? Ok, lekòl lan pral ouvè la, so nou deside pou nou fè yon bagay, bagay n achte pou timoun yo retounen lekòl. And then nou deside pou nou moutre nou kèk nan bagay yo. Nou poko fin achte nèt, but nou deside pou nou fè kèk nan bagay yo. Yeah. Pou nou moutre kèk bagay nou achte pou lekòl timoun yo. Well, so, se kon se sak YouTube la, se tripotaj, zenyèz, pase nou pral fè yon ti tripotaj avèk sa nou achte toujou. Sa se twokèt la, chay la dèyè. So, but, n ap kòmanse. Yes. N ap kòmanse. Kòm ou konnen deja, nou gen yon bann timoun, e yo, nou, tankou 5 timoun an tou. Yon ekip. Yes, yon ekip foutbòl yo ye. Se yo tou le 5 pral lekòl. Tou le 5. Menm baby a pral lekòl. Li kòmanse ale nan gadri depi l 2 mwa. So, l ap tounen ankò nan gadri an. E fò nou achte pou yo tout. So, nou poko fin achte paske yo anpil, but since m wè tankou nou achte sa yo, m di konsa, poukisa nou pa fè yon haul pou nou moutre yo kisa n achte pou timoun yo. So, yeah. E, by the way, se yon douzèn li t ap genyen, wi. Li tèlman, tèlman l cho. Li menm ki cho konsa, guys. Li menm. Tèlman l cho. Li t ap gen yon douzèn. Li menm ki cho. Ay, wè, mòd timoun tankou li gentan gen 5 timoun. Yeah, oh! Right. Mezanmi. Pa okipe w. Ok, guys. N ap kòmanse nan premye a. Premye a, sa se yon ti tenis li ye. M pa konnen si nou ka wè li. Yon ti tenis li ye. Pou avan dènye a. Ay pou li. Ay ti tenis li n achte pou li. Li pa chè. Li pa chè. Ok. Achte sa. And then, dezyèm nan, sa se yon lòt tenis li ye pou li tou. Kòm m di nou, nou poko fin achte. So, sa nou ka achte, n achte deja. Sa se yon, ki non sa? Sa se yon ti Vans li ye. Pou li menm. Ok. Avan dènye a toujou. Tout sa yo se pou avan dènye a. Yeah, sa yon ti soulye pou li, pou l al lekòl. Yeah, guys. And, kote valiz li? Sa se valiz li. Valiz lekòl li. And then, sa se valiz lòt ti fi mwen an. L ap ale nan kindergarten ane sa. And sa se valiz li. Kisa ankò nou ka montre yo? Chosèt pou ti piti yo. Se chosèt. Gen barèt. M pa ka pran tout. Ay, barèt pou yo mete. And then, sa nou te ka montre ankò la. Sa se inifòm baby. Menm baby nan mete inifòm tou. Lekòl li mande pou l mete inifòm, so sa se inifòm baby pou l al lekòl. Yeah. Sa se inifòm baby. And then sa yo se kèk nan inifòm mesye dam yo. Kòm m di nou deja, m p ap montre, nou pa bezwen montre tout. Yeah, so sa se, men yo. Ay, yo tonbe. Ay kèk nan yo, nou poko fin achte. Ay kèk nan yo. And then, kisa ankò? Ok, sa e bagay pou yo mete kreyon yo. Sa e pou Chacha. E demwazèl, so m achte diferan pou li. Team Chacha. Yeah. And then sa se pou lòt timoun yo. Sa e pou yo mete kreyon yo, lòt afè yo. And then, ay lòt ti bagay y ap bezwen pou lekòl, glue, kreyon, kisa ankò, baby, ede m non. Oh, sa yo se kaye. Ou wè sa yo, yo p ap kont. Sitou pou Chacha avèk Marvens, sa yo p ap kont. Chak pwofesè pral mande yo youn. So, fò n achte plis toujou, yo p ap kont. But nou kòmanse achte sa yo. And then, Folder pou Chacha, bagay pou Chacha lekòl li. Avèk lòt ti bagay ki la ankò, kreyon koulè. So nou poko fini, so nou just te vle pataje l avè nou guys. Mwen menm se lè, e lè l vini, e lè l vini avè yo, epi m etone. Mwen se lajan m bay li menm li shopping. M pa gen pasyans pou al kanpe. Yeah, so m pa ka tann pou lekòl lan ouvè. Yo anmède m twòp nan kay la. M pa ka tann pou lekòl lan ouvè pou y ale. Yeah, so sa e kòmansman. Ay, lè m ba yon ti monnen, epi m tande, oh, cheri, kòb la pa sifi. M di, what? Epi m ba l ankò, m tande kòb la pa sifi, m di, ah bon, m antrave. Chak lè lekòl pral ouvri, se ranje koze w Samy. So, by the way, nou kòmanse, wout la long, wout la long, se vre. Paske w ap imajine chak ane ou gen 5 timoun. W ap prepare, achte inifòm, inifòm ap vin twò piti, inifòm ap chire, inifòm ap sal. E w ap lave prèske chak semèn. Pou w ap lave, e pou w ap li anpil. So guys, nou pataje ansanm avè nou kòm se pou sa YouTube lan la. Of course, yeah. Yo, pou nou pataje tout sa nou genyen ansanm. Well, se pa tout. Se pa tout bagay, se pa tout bagay. Bagay prive. Non, oh, si m ta di tout bagay. Si m ta di tout bagay, mezanmi. YouTube la t ap gentan, YouTube la t ap gentan bloke deja. Oh! Non, sa pou n konnen, n ap konnen, nou pataje l deja. Nou pa konnen. Nou pa konnen. Paske nou vrèman prive. Yeah, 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 yeah. So, antouka, n ap toujou la pou n pataje sa n ta dwe pataje avè nou. Kòm se yon fanmi nou vin ye kounye a, yon fanmi. So, mèsi pou love la, epi toujou konekte ansanm avè nou. Ede nou grandi. Nou la pou nou, pou n sèvi nou. So, se te Samy and B. And Bell and Samy. M pral, fò m chanje sa, Bell and nan, m met on mi dèyè li, epi pou nou match. So guys, one love, one love, one love. Abòne, comment, like, sa k poko fè l, fè l, epi ann ale. Bye. Ay, nou lòt videyo. Alright. Tèt ansanm jere relasyon n menm lè l pa fin bèl. Koz w ap toujou kite on moun ki twonpe w pou al rekòmanse a on lòt ki ta on moun ki te kite l paske l pa t fidèl.